Bonswa. Silvouplè, e pa nan zòn nan Bob Djou rete, silvouplè? Kiyès? Bob Djou. Djou, Bob Djou. Ou te bezwen l? Wi. E pa nan zòn nan non misye rete. E ki kote m ka jwenn li, silvouplè? Bon. Ou ka jwenn misye biwo a la. Men se vizaj ou m te wè. Vizaj mwen? Wi. Vizaj mwen w te wè a? Wi, si w vle m kapab montre w. Non, ou pa bezwen montre m. Dayè e pa avè m ou t ap pale a. Epi, ou konnen nou gon moun n ap tann la, li enpòtan pou w ale, paske n ap tann yon moun, ou konprann? Men se mwen menm ou te dwe ap tann. Kòman ou menm? Wi, paske avè m ou te gen randevou. Dayè m pale avè w deja wi madam. Se pa ou m ap tann la. Okontrè moun k ap vini an, m panse l nan wout lan la l ap vini. Oh, men se pa konsa nou te pale. Epi li enpòtan tou pou w ale, paske imajine w yon kokobe tankou w, m pa ka ap tann ou. Kòman sa? Men se nou te pale. Madam, pa vin fè m nève la non, tande. Imajine w, kote m pral avè w, menm si se mwen ki te Bob Djou a. Imajine w ou pa menm kanpe sou de pye w, ou pa remake menm sou de pye m? Epi ou menm ou pa menm ka kanpe sou de pye w ap vin di se Bob Djou w t ap tann. Kòman sa? Menm ke se mwen ki te Bob Djou a. O o! Gade madanm, fè m pa wè w la tande. Paske menm m ap tann yon moun la deja. Ap vin nève moun la. Ebyen ok Bob Djou. M panse nou te ka renmen malgre m se yon kokobe. Te kapab renmen, mwen pran lavwa avèk vwa m ka kanpe sou li. Si ou pa twouve l nesesè, pa gen pwoblèm. Epi li enpòtan pou w kite espas la. M pa vle gen moun k ap vini an la pou l wè w, ou konprann? Li enpòtan. Paske e pa ou m t ap tann. Ebyen ok. Il est vrai ke ou se yon kokobe, men tou ou gen plas ou nan sosyete a. Pèsonn pa ta renmen domaje kò l, se vre ou sibi yon aksidan ki lakoz ou pèdi pye w, men ou sot remake ke kòman ke ou sot imilye devan yon moun ke ou t ap tann, alò ke li menm li t ap tann ou, men l vin twouve ke ou pa fanm ideyal. Èske ou kapab pèmèt mwen oubyen akòde m yon chans pou mwen fè w santi ke kokobe yo gen plas yo tou nan sosyete a? M vle fè w santi w se yon fanm malgre w pèdi de pye w. Ou gen plas ou bò kote m. Mwen pa kokobe vre. M te jis vle wè èske si m kokobe m sou yon chèz woulant, èske m ap jwenn yon gason ki renmen m nan tout entegralite. Men ou menm mwen wè ou pase tès la. Oh! Fa! Fani! Oh, oh. Fani! Dezole. Fani, se Bob Djou wi cheri. M pa bezwen konn Bob Djou ankò. Se nou menm sa wi k ap etire kokobe nan sosyete a. Cheri, se pa mwen ki t ap di sa m t ap di. Jid, ou trayi m vre baz. Lanmou pa kriye onè. Lanmou pa gen moun spesyal. Jeneralman nou tout nou spesyal. Lanmou ka manifeste nan tout kè. Rich, pòv, avèg, kokobe. Sispann jije fizikman. Ou menm tou ou te ka retwouve w nan yon pozisyon konsa. Jeneralman depi moun nan gen kè, li ka renmen koz kè se resipyan lanmou.